Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, raboday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça... The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station for non-stop classics all day long. Ok, nou lanse la. E, wi, sijè a se, èske yon fi, èske yon fi kapab renmen avèk nenpòt gason, tou depandamman de, anfèt, èske yon fi, nenpòt fi kapab renmen avèk nenpòt gason, èske nenpòt gason kapab, yes, kapab renmen avèk nenpòt fi. Avan m kòmanse, kòm dabitid, mwen toujou fè entwodiksyon, m toujou fè miz an kontèks de sa m pral di a. Li toujou bon lè ke ou se yon gason ki bay tèt ou yon liy, ou se yon fi ki bay tèt ou yon liy pou chache yon lòt mwatye. Depi la kreyasyon, depi lè ke Bondye t ap kreye mond lan daprè Labib, ou te wè ke daprè Labib, Èv, Adan di ke li santi li sèl, tout bèt yo gen parèy, li menm li bezwen parèy. Ebyen, Bondye te twouve ke sa misye di l la se bon, ebyen li te kreye Èv pou li. Nòmalman, depi se gason ou ye, ou dwe toujou jwenn yon lòt ki pou akonpanye w. Menm lè mond lan kounye a li chavire. Chavire. Mond lan chavire nan men nou. Donk, anpil moun toujou konnen ke le pli souvan, bonè ou mache avèk moun ki akonpanye w nan vi w la. Ya. Si ke w ap viv, gen de bagay ke ou konnen w ap gen bezwen, tankou ou konnen w ap prepare avni ou, nòmalman ou pa kapab pran nenpòt moun pou prepare vi w avè l. Ok. Se vre ke Gazzman di nan mizik li, madanm li te mèt pa bon, pito li la, la fè manje, la fè lòt bagay pou li, enben, li pa bezwen konnen. Ok. Anpil moun kapab wè l nan lòt kontèks, li kapab di, men sa Gazzman vle di, men sa m tande ke Gazzman di madanm li te mèt pa bon. Nòmalman, si on fi pa bon, m pa kwè ke si w bon ou menm, ou oblije ale vè yon fi ki pa bon. Deja, e anpil moun ki fè matematik, yo konnen plis pa mwens. Ya. Èske w konprann? Sa vle di, fòk nou konnen ke tou depandamman de kòman sa ye, sa ka rive ke moun ou avè l la, li rann ou fèb, li rann ou pa ka avanse. Li vrèman bon pou gen yon moun ki gen menm liy avè w, ki gen menm De bon fè bonbon. Egzakteman, ki gen menm objektif ansanm avèk ou. Renmen avèk yon moun jis paske gon bagay ke anpil moun pa konnen, bote yon moun ou wè la zye w, men bonte yon moun se avèk sa gen nan fakilte ke ou genyen, se avèk sa ou pral wè l. E bote yon moun tou w ap wè l, tou depandaman de sa ke ou viv ou menm, de ki tip de moun ke w ye. Si ke ou pa prepare tèt ou, ou pa bay tèt ou yon direksyon, yon liy, nòmalman, w ap toujou wè, menm lè moun nan pa t bon, w ap toujou wè l bon. Paske ou sanble avèk moun nan. Nòmalman, e fòk ou pran yon moun ki sanble w. E li natirèl tou. Depi w wè, w ap fasil wè yon moun ki ap pran dwòg, ap pi fasil renmen ak yon moun k ap pran dwòg. Ya. Paske yo sanble. E natirèl, y ap oblije ansanm. Èske w konprann? Menm lè w pa al chache l, l ap vin jwenn ou paske kisa w frekante? Lè w se yon moun k ap pran dwòg, w ap rankontre moun sa yo petèt nan espas kote ki se dwòg moun ap konsome. Ya. Enben se lè sa ou pral alèz avè l. Paske pi bon kote ou kapab kwaze yon moun ke w renmen, se nan sa ke w renmen. Wi. Ou renmen al nan bibliyotèk, ou renmen al nan klèb, ou renmen al nan bar, nòmalman w ap jwenn yon moun ki renmen al nan bar tou. Èske w konprann? Ok. Sa vle di, tou depandaman de kisa, kòman ou konsevwa tèt ou, enben, moun k ap vin nan vi w la, se konsa ke w ap resevwa l. Mama Black? Ya. Sa m te vle di, ou depan de sijè an, èske yon fi ka pran nenpòt moun nan vi l, èske yon gason ka pran nenpòt moun nan vi l? Pou m byen di w, pou m byen di w, li pa yon fè nòmal pou yon moun renmen avèk nenpòt moun. M pa wè l bon. Men dèfwa tou, gon kote, bon, m panse l ka bon. Sa fè m di sa, gen de moun ki pa bon ditou nan sosyete an. Sosyete an rejte l. Gen de moun gen avèk moun li vin ye, li vin rann li gon vi yo riz. Wi, sosyete a ka toujou rejte moun nan. M konprann sa. Men, ou menm tou ou kapab fè moun sa. Ya. Ou fè moun sa e ou fè l ne de nouvo. Wi. Men sa va depan de moun nan tou èske l vle ne de nouvo. Bon, m panse sa w di a yon gwo bagay. Yes. Men ou panse ak dyalòg, gen moun nan e dyalòg li pa jwenn, ou konn sa? E ok, m pral di yon bagay ki vrèman fò. Ya. Antanke kominikatè sosyal, ou konnen gen moun, Ama Black, ki vini sou tè a, paske, ban m pi senp nan sa m ap di a. Chak moun ki vin sou tè a, yo vini ak pwòp misyon pa yo. Ou konprann? Ya. Ou ka wè moun sa malere, demen li gran nèg. Ou ka wè moun sa gran nèg, demen li malere. Ya. Ou ka wè moun sa te nòmal, demen ou wè l fou. Li fou. Ou ka wè l te fou, aprè l vin nòmal. Sa vle di, anpil nan nou, se nan misyon ke n ye. Tout sa n ap pale yo, n ap jwenn yo. Sa vle di, kisa m vle fè w konprann, sa diskontinye w, sa m vle fè w konprann, se ke menm lè moun nan ou vle pou l chanje, men dèfwa si se sa k nan misyon l, Ya, wi, ou p ap ka chanje l. Ban m di w, avanyè, e pa avanyè non. Dans les années ki pase, m te gen yon ti pitit m te renmen avè l. Yes. M renmen lè w ban m istwa sa yo. Oh. Sa montre ke rapid. Men, ti pitit la vle pran yon liy ki pa liy li ditou, ditou, ok? E m jis di l konsa, shit, èske m ka ret la? Yeah. Poze tèt mwen kesyon sa. Pandan m kouche, m ap reflechi, èske m ka ret la? M di non, m p ap kite l konsa non, men m pral bat pou m pale ansanm avèk li, pou l wè si l a chanje, paske li ka bezwen yon moun ki pou pale ansanm avè l. Epi an demen m di l m bezwen l, m ekri l, m di l m bezwen l. Epi li di m si m pa ka di l sa m ap di l la nan telefòn. M di non. Kounye a li vin kote m epi m di, waw, m sispèk ke ou bezwen yon moun ki pou pale ansanm avè w. Li di kòman sa? M di a, gen de liy w ap pran m pa renmen ditou ditou, ok. Li di, ki liy sa? M di sa w ap fè yo, m pa renmen yo. Jan non w ap site an, m pa renmen l. M pral pale avè w tande. Li di, ah, li di, e fou fou menm. Konsa l di w? Li di e fou fou. Ou al pale avè m. Li di, li di, kite m jan w wè m lan. Waw. M kite l jan m wè l la, epi m rale kò m. Epi m pral di w yon bagay tou ki fò nan sa w ap di a. Dèfwa moun nan konn nan fanmi an, ou konn di men kòman fè, ou konnen lè w ap pale de la fami, e se kòmsi lè w ap prezante la fami, ou prezante l kòm yon pyebwa ki gen plizyè branch, kòmsi ou jwenn tonton, tonton li menm ki kreye fwaye pa l, ou jwenn kouzen. Dèfwa konn gen yon grenn moun nan fanmi an, se li k ranmase tout defo ki gen nan fanmi an. Li mete sou do l. Li natirèl. Gen de moun tou li natirèl. Kòmsi se sa l te vin fè menm. Se te misyon pa l pou l te gen, pou l te ranmase tout defo ki gen nan fanmi an. Wi, tout, ok, tout defo te kapab bay lòt moun yo, paske ki pa, yo pa genyen l. An pran egzanp, ou konn leve nan yon fanmi. Talè, talè. Yeah. Redi pawòl sa. Redi, redi l ankò, redi l ankò. Yes, ou konn leve nan yon fanmi, e yon moun, se li menm ki pran tout defo ki gen nan fanmi an, ke lòt moun nan fanmi an pa genyen. Pa genyen. Men ou menm nan fanmi an, lè w wè l gen defo sa a, ou menm, ou pa dwe nye l non. Paske lè m di defo, oubyen ou kapab pa wè kay fanmi an, kisa m vle di pa la? Paske tout moun fèt egoyis. Nòmalman. Tout moun fèt avèk rankin, jalouzi, paske se de bagay ki fèt avè w, se de matyè ke ou fèt antanke moun. Men gen de moun ki jere sa yo. Gen de pafwa w a konn santi w ap fè kèk ipokrit epi w di kèt. Ipokrizi alò, w ap fè ipokrizi epi ou di men m wè m se yon ipokrit la. Ou resezi w epi w di w p ap kontinye sou menm lanse a. Jamè. Ou konn santi w ap fè jalouzi, dèfwa ou santi w egoyis. Wi. Epi ou di ban m jere sa, ban m pa kontinye sou egoyis la. Sa m ap fè la, hein? Sa m ap fè la? Egzakteman. Men gen moun tou ki pa janm wè si yo konsa. Paske se konsa yo vini menm. Se konsa yo vini pou yo ye. Paske yo pran l nan san. Lè m di yo pran l nan san, paske enèji k ap degaje lakay moun sa a, li plis ke sa. Ya. Li plis ke sa nou kapab di nou menm. Ke sa ke nou kapab wè lakay fanmi sa a. Ebyen se sa k fè, moun yo dwe konn sa. Gen de pafwa ou konn nan yon fanmi papa, ou wè gen, ou konn wè kòmsi tout fanmi an se moun legliz epi ou wè yon grenn nan timoun yo wè sa tèlman varye. Sa tèlman varye ou di mezanmi èske se pitit entèl? Paske l varye nan yon nivo ekstrèm. Ya men zafè yo di w bon kòk pa fè bon pitit. Ou konprann? Donk sa konn rive nan fanmi yo, e sa k fè nou menm nou dwe kòmsi itilize mikwo sa a pou nou pataje dè zide ki ap bon avèk popilasyon an. Monchè, ou konn sa k pase? Talè a, m vini pou m di Ama Black, epi m di rapid, m di rap. M pa konn si w te tande m te di rapi a. Epi vwala, Rapid J avè m nan kay la. Rapid J la. Èske Rapid, ou te tande m te site non menn? Hein? Yo, m pa konn si w te wè m te vle site non misye. Ya men. Ya. Yo, m ap gon ti istwa m ap rakonte nou tou kout paske ou konnen sijè an li mande sa tou. E gen moun nan, gen lòt moun nan studio a ke m ta renmen resevwa yo. Paske nou lè a prèske rive la. M pa konn si Gervens ap fè entèvansyon oubyen ou la? Ebyen n ap tounen. Ou mèt ale epi n ap tounen. Yo, an palan, gon fim m t ap gade, e m di w sa deja, m pa gade fim pou gade. Yes, exactement. M gade fim pou m pran, pou m aprann de fim lan. Menm jan pa janm gen yon, antanke reyalizatè, pa janm gen yon fim kòmsi ki nul. Pa janm gen yon pwojè ki nul. Ya. Yes. Paske fim lan toujou gen leson ladan l. Li gen yon bagay kèlkonk. Mwen gon pitit yon pastè, men li s on fi. Li s on fi, men li renmen avèk yon patnè. Patnè a gen cheve, li gen cheve, epi li renmen avè l. Epi men moun lakay li ap ba l pwoblèm pou patnè a. Men sa patnè a ye, s on gang. Se nan gwo, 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 gwo gwoup gang li, men ti dam nan pa janm konnen. Se yon jou, ti dam lan, pandan l pral legliz, epi li rankontre patnè a, patnè a di l konsa, Cheri, fò m mennen w lakay mwen. Pandan l di l fò m mennen w lakay mwen an, konn a ti dam nan e menaj li, e mari l. E mari l, li jis asepte, l al lakay li. Men lè l rive, kounye a yo dezabiye, yo fè, ou konnen. Pitit pastè avèk gang, yo jere sa. Men, tifi a poko konnen si misye se gang. Epi tou, pandan l pral mennen ti pitit lan ale, li met tifi an nan machin, epi li pral mennen l ale. Epi e menm enstan, pandan l vire machin li, epi menm nèg li nan gwoup avè yo a, e menm enstan y ap friz yon moun. Men e misye ki chèf gang lan. Ayayay. Y ap friz yon moun, epi misye, epi pandan misye tou rale zam li tou klik klip. Tifi a tou sezi, epi li brake. Epi yo annik pran malèt la, klòp, klòp, nan men moun y ap swiv friz lan, epi yo fè l ale, epi yo voye malèt la bay misye. E lè a, tifi a tèlman sezi, li wè misye se chèf gang li ye. Yeah. Yo, tifi a pa fè de fòm posib. Li kriye, li kriye, li kriye, li kriye. Misye pale avè l, li pa kite misye non. Yeah. Konn sa misye vin devni? Misye al legliz, li envite misye al legliz, misye al legliz, men gwo tòg bagay. Misye al legliz ak tout rad tòg li. Misye, m kwè misye vin pastè, bro. Ebyen, se sa. Misye vin pastè legliz la, tifi a tèlman antre nan misye. E l ap fon bon pastè, paske li viv anpil bagay. Ya, man. Li p ap sèlman vin preche de la parole de Dieu, e pawòl ki nan Bib la, men l ap di w reyalite. Ya, man, misye vin pastè. Yeah. Si tifi a, men sa m aprann de tifi a, m di si li te kite l avèk defo a, misye t ap toujou ret nan gang lan. Misye t ap toujou ret nan gang lan, li pa t ap janm kite gang lan. Wi. Men, imedyatman li pa kite l, li pale ansanm avè l, epi li ramne l a la vi etènèl. Wi, m dakò avè w paske konvèsyon pa fèt yon sèl kou. Pa janm met nan tèt nou ke yon moun pral konvèti de yon eta a yon eta. Deja, menm nan fizik, chimi, yo ba w yon dire pou yon konvèsyon. W ap wè kòmsi pou vin gen, menm jan mond lan, donk, so, pou vin gen lapli, gon tranzisyon ki fèt. Ya. Èske w konprann? Gon tranzisyon ki fèt de solèy la e kòman, sa vle di, tankou wè l fè pi cho, se lè sa espere ke pral gen lapli. Ya. Sa vle di, li pa yon bagay ki fèt toudenkou. M dakò avè w sou ang sa, men gen de moun tou, ou te mèt te preche l depi jodi a rive demen, li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Li gentan kwit nan mantal li. Paske, li vini pou sa. Dezyèmman, li bon tou. Si se sa w vin fè, kòmsi, paske chak moun, jan m di an, gon misyon, si se sa w vin fè pou vin chanje moun sa, w ap chanje l kanmenm. Kanmenm. Si se ou k pou te chanje l. Men, gen de moun k ap vin kote l, li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Si se ou k te pou te chanje l, w ap chanje l. E gen moun nan tou k ka rete l pran konsyans pou tèt li. Wi. Di, oh, m ap deside chanje mòd de vi sa a, m p ap fè yo ankò. E m p ap ale, kot liy m prale a, l p ap bon pou mwen, m jis kanpe. Wi. Epi mwen menm, m te konn bwè ti tafya m alepòk lè m te piti. M te konn bwè gwòg mwen. Rèd rèd mèt la. Ya, men. Epi tou, gon lè m rive, m di, shit. Yeah. Sa, m pa an dwa bwè l ankò, paske lè m wè moun nan sou, m wè moun nan kouche nan lari, epi l kouche, epi moun, nenpòt moun fè sa yo vle, yo retire rad sou li, yo pipi sou tèt li, m di non, sa pa liy mwen, m kanpe la. Yeah. Ya, men. Antouka, nou gen avèk mwen Gervens Antoine, e n ap di Gervens, e sa w panse de sijè a, èske nenpòt fi kapab renmen avèk nenpòt gason, èske nenpòt gason tou kapab renmen avèk nenpòt fi? Donk se sa sijè a. Bon, se yon sijè ki vrèman enpòtan. Yeah. E dèfwa se pa moun ke w ye an. Dèfwa gen moun ki di w se lanmou yo ki te aji. Wè li, tankou Ama Black sot di l, yon pitit pastè renmen avèk yon chèf gang. La se lanmou ki te mennen l, men vin gen lanmou tou de kote yo. Wè li? Yeah. Alò chèf gang lan chwazi chanje. Li fin devni moun ke demwazèl lan te swete a. Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, rabòday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça. The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station for non-stop classics all day long. Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, rabòday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça. The biggest. Avèk yon chèf gang. La se lanmou ki te mennen l. Men vin gen lanmou tou de kote yo. Wè li? Alò chèf gang lan chwazi chanje. Li fin devni moun ke demwazèl lan te swete a, epi toutakou, se byen moun sa yo te ret ansanm. Men, brèf, pou anpil moun se lanmou. Pe enpòt sa l te ye an, gen moun k ap jis kite lanmou dirije yo. Sa fè yo di l'amour est aveugle. Yeah, l'amour est aveugle. Kèlkeswa sa fi an ta ap di w, sa gason an ta ap di w, bon, w ap fini pa konprann, sa se moun ki renmen an. Alò moun ki renmen an, li p ap pran sa pou anyen kòmsi pou l di, mwen m lan branch sa, m dwòlman diferan ak moun sa, moun sa p ap janm ka nan vi m. Lanmou an pa pral kontwole sa. Li pa gen laj. Lanmou ka chanje sa. Lanmou pa gen yon vizaj. Ya. Ok, donk se sa. Nou gen avèk mwen, rale mikwo sa. Rapid G. Rapid G, yeah. Go back, go back, go back. Wi, moun yo kapab ekri nan 37 13 02 20 e 1. Pa 37 13 non. E nou kapab ekri nan oubyen rele nan 31 59 54 54. 31 59 54 54 se nimewo pou nou konpoze pou nou kapab e non non non. Li pa bloke, yeah. Rapid G, e kisa w ap di moun yo de sijè a mwen ta renmen tande pwennvi pa w. Epi n ap tou swete w tou man, e anfèt anpil kouraj. Nou konnen ou sot pase yon moman ki vrèman dur. Yeah, yeah. Donk anpil kouraj man. Yeah man. But, konsènan de mwen menm, but pou sijè sa, m wè se yon sijè ki vrèman enpòtan. Epi lasosyete a tou, anpil jèn konsevwa sa trè byen. But depi lè pale de relasyon fi avèk gason, so se yon bagay ki trè enpòtan. But konn ak kiyès moun pou renmen. Men lanmou an pa gen pri e lanmou an pa gen laj tou. Li tou depann de moun li ye a. De sa l ye a epi kòmsi konn kiyès moun w ap renmen an tou. Ou di de laj, èske yo toujou di ke laj pa fè moun nan mature pou sa? Non, jamè, jamè, jamè. Sa tou depann de, sa tou depann de ou a. Yeah. Sa tou depann de ou a. Paske lanmou, lanmou lè l ap aji, but se yon bagay ou p ap ka kontwole. Yon bagay ou pa ka kontwole, sitou, sitou lan mond ke n ap viv kounye a, yon mond kòmsi kote yon lanmou, kote lanmou pa gratis menm. Men kanmenm, anpil sakrifis fèt, moun renmen, moun toujou renmen. De jou an jou, moun ap renmen plis. E malgre gen anpil, gen anpil soufrans sa poze tou, kè brize, anpil nèg ap sibi deyò a, so, bagay kèk sa yo di nèg grav tou. Men kanmenm, sa pa koz kòmsi pou nou sispann renmen, paske nou fèt pou nou renmen. Anfèt, m panse se sa an vrè. Men pwoblèm ki poze, se ke deyò a, men lè w ap renmen, konn avèk kiyès w ap renmen. Paske li vrèman difisil pou konn kiyès moun ki renmen w. Sitou pou medam ojodi yo, paske se pa yon bagay ki vrèman fasil, medam yo still, gen medam e pou plezi yo pran l, so, yo renmen, yo jis renmen pou renmen. Men, kòmsi yo pa konn kiyès moun ki renmen yo an vrè. Ok, e nou byen odisyone ou, e nou konprann sa. Men, e èske yon moun ki fè chwa pou li onèt, pou li, pou li kòmsi yon jèn k ap grandi, li bay tèt li yon direktiv, li konnen ke gen de bagay li pa dwe fè nan sosyete a ki mal, li fè chwa li ale lekòl, malgre tout sa k ap pase nan peyi a la li fè sakrifis la. Epi yon jèn li menm, an nou di yon jèn fi ki fè tout sakrifis sa yo. N ap di moun yo tou, sijè a, lè nou di fi, sa ka rive l gason tou. Ou konprann? Epi yon jèn gason ki te leve sou katye a, se jwe domino. Li pa t janm bay tèt li yon liy. Li te jwe domino inikman. E bay blag avèk lòt mesye yo, enfliyanse yo nan vagabondaj. Èske yon jèn fi konsa kapab di bon, pa gen pwoblèm, kèlkeswa jan sa ye, m ap antame yon relasyon avèk jennonm sa? Bon, bon, m panse ou tou wè repons lan pou kont ou, bay. Sa pral depann de, sa pral depann de santimantal. Paske Gazman di sa, se sijè a sa. Gazman di ke madanm li petèt pa bon. Yeah. L ap ret avè l. Yeah, yeah, li tou depann de sa l ye a. Lanmou, lanmou, lanmou an pa gade l sou sa. Pa gade sou sa kòmsi ki pi dwat la. Paske gen de moun, gen de moun nan lari a kòmsi mwen m te panse ki pa t ap janm gen moun nan vi yo. Yo gen Pou vi, pou vi m ke yo, mwen wè ki ap mennen. Wi, men yo gon moun ki sanble yo. Men yo gon moun kanmenm. Defwa e pa moun sanble yo non. Kòmsi yon moun ou pa ta panse. Ou pa ta panse. E moun, yo, e moun sa yo sanble yo. Petèt moun nan, ekoute. Se pa paske moun nan ap konsome, kòmsi nou di yon moun k ap konsome dwòg. E pa paske l ap konsome dwòg ki fè li dwòl. Yeah. Èske ou konprann? Yeah. You know, èske ou pran sans sa m di an? Wi, wi. Sa vle di, moun nan gen dwa gon dread nan tèt li. Menm lè sosyete nou an majinalize jan de moun sa yo. Men y a poutèt sa l dwòl. Yeah. Yon moun ka pèse zòrèy li. E pa sa k fè l dwòl. Alèz. Sa vle di, yon nèg ka toujou gen tout stil sa yo, men l fè chwa lekòl la. Wi. Li fè chwa pou l pran fòmasyon. Ye. Donk, m vle fè w konprann èske de moun sa w ap pale. Paske, e pa sa non ki pral fè, ki pral, mwen, ki pral fè kòmsi moun nan pa bon moun. Anfèt, lanmou pa antre lan lojik sa a. Lanmou pa antre lan lojik sa a. Non, se sa m di w la menm wi. Kòmsi se pa sa ki pral fè moun nan wè l ke li dwòl. Yeah. Li dwòl. Ou konprann? Donk, m panse ke fòk nou chita sou sa. Yeah. Sou sa, paske se pa diskriminasyon. Se pa diskriminasyon ditou. Men, yon jèn fi, yon jèn gason, nòmalman, li gen travay pou l fè ki se, paske ou pa ka pral renmen avèk yon moun pandan se tan, e moun sa pral koz echèk nan vi w. Wi, bon. M pa kwè yo analize l konsa non. So, pou kounya. Pou lanmou an. Pou kounya, w ap pale de Yeah, yeah, yeah. De mond n ap viv aktyèlman la, but m pa kwè kòmsi yo analize l konsa, lè y ap renmen, yo gade tout sa. Se rezon sa yo tou. Se sa ki poze, toujou poze pwoblèm, so, nan relasyon yo. Enben, se rezon sa tou ki fè mond lan konsa, konsa ap vire. W ap. Konn kiyès ou ye, n ap tounen. Men kounya, moun nan bay kòmsi gon seri de bèl pawòl dous, depi moun nan fin jwenn sa yo patnè, so. Li admèt klè. Se griye l met kagoul. Ah, lè l griye l met kagoul, ale. Antouka, se sa, e sijè a, se sa. Ama. N ap. Comment résoudre les problèmes d'une relation si l'on ne peut énumérer les discussions? Si l'on dit que l'amour n'est rien qu'une équation, dites-nous la formule pour trouver la bonne solution. Ok, nou kapab rele nan 31 59 54 54 e pou nou kapab pale de sijè a oubyen ekri. Medam, m twouve ke nou manke aji, ok? M twouve ke nou manke aji e nou manke fè reyaksyon, manke tande nou nan emisyon an. M panse ke fò nou jere sa. Ben, nou gen avèk nou e Rapidji ki t ap bay pwendvi, ki t ap bay opinyon pa li de sijè a, e ki t ap pale ansanm avèk nou de sa. Nou gen Gervens Antoine tou, ki la avèk nou. Donk, nou prale resevwa Rapidji, Rapidji ki gen yon nouvo trak. Ki gen yon nouvo trak ki deja an kou, an rotasyon. Donk, nou pral fè w e, mesye, jere m sa pou m ka fè moun yo tande mizik la. Rapidji, Rapidji, man. Yo pa bliye Rapidji, se yon piti ki grandi nan Mike Star, kite Mike Star, nou fòme Région Family. Rapidji, hein? Rapidji, tout moun konnen Rapidji se nèg ki pase de prezantasyon, gwo atis, ou pase KDM papa. Ou jwe Chanbelan, ou jwe Mafran, se gwo atis ou ye bro. Se. Yes, e bon, nou pral tande mizik la, e epi n ap fè ti pale avèk Rapidji. Talè, ok. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Lewa, lewa, lewa. Lewa, lewa, sa k ap fèt? Awa, nou poze, poze. Yes, ou rele pou sijè a. Wi, mwen rele pou sijè a. N ap tande w, frè. Men pou sijè a, frè, m ap reponn wi ou non. Wè, premye kesyon ki fè m di wi, yon moun ka renmen avèk nenpòt moun, paske se lanmou an. Wè, m ka yon pastè, m al chache yon fanm lan katye pou m rete. Sa vle di sa e lanmou pa m. Ya. Non an, se tankou ou renmen se yon matematik li ye, il faut calculer d'abord. Konprann? E wi an, m ap kòmanse pa wi an. Dakò. M renmen avèk yon fanm la, m tankou yon pitit yon pastè oubyen yon pastè, m ka jwenn yon dejwèz nan lari a, m pale avè l, sa ka vin madanm mwen yon jou. Non an, li kapab yon moun fou, epi tou m pa ka chwazi m al renmen avèk yon moun fou, sa vle di m pa dyaspora, m pa bezwen chans. Ou konprann? Se sa fè m reponn wi ou non. Men kounye a la, e èske yon moun kòmsi ou retwouve ki pa nan menm. Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, rabòday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça... The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station for non-stop classics all day long. Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, rabòday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée, avec beaucoup de rubriques. You are listening to the biggest hits. La radio, la vôtre. The biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça... The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station for non.